TMK Mix Prod. Mais toi aussi, tu m'as appris à regarder d'une autre façon le monde. Avec les yeux éblouis de l'enfance retrouvée, à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie. M pa rekonèt ou. Ou pa rekonèt mwen? Ou kwè sa? Ou kwè sa? Poukisa w kenbe l konsa? Yo fèmen dyòl. Ou rekonèt li? Fèmen dyòl. Fèmen dyòl mwen. Epi lage pye w. Lage pye w. Woy! Pa mwen non. Konsa w aji. Depi anba m ap gade w. Èske se konsa w aji? Èske se konsa? Poze m kesyon avan, tande. Poze w kesyon, ok. Epi tou avanse! Avanse, vin pi pre m. Vin pi pre m! Vin pi pre m! M ap pale avè w. Desann men w. Desann men w. M ap fon sabò nan dyòl ou wi. Desann men w. Sa w ap fè la? Ey! Monchè. Wi. Lè ou te jwenn mwen anlè a, kisa w te di m? M te gen dwa. Ou te gen dwa, men la m pa gen dwa. M pa t konprann ou. Poukisa w pa ka tande m? Wi, pale non. Ou konn sa m bezwen? Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Ou p ap janm konprann. Kisa w bezwen? M ap mande w enfòmasyon. Ou vini ou kenbe m nan kòlè. Se konsa. Èske ou te tande sa m te di la? Ou konnen m ap twonpe w? M te tande, m te tande tout sa w t ap di. Non sèlman. Silans! Ou konnen m ap twonpe w? M gen dwa. Ou pa renmen m ankò? Pale non. E tande m ap tande w. M poze w yon kesyon. W ap fè m ale. W ap fè m ale. Ale boo. Shit! Pèdi kap, pèdi sa. Misye ba w esplikasyon? Men mennaj m ap fè jalou. M ap kwaze misye sou wout la. Men m ap jwenn avèk misye. Lè m jwenn avè l, m p ap pale an dous avè l non, pou l te ka byen ban m baz la, paske m bezwen bagay sa. Bondye. Baba baba. Apa demwazèl la pa janm vini, sa l ap fè? E m bezwen al lakay mwen. Li menm li chita, epi mwen m chita m ap tann li, li pa janm vini. Sa l ap fè toujou ki fè l poko vini? M pa renmen sa l ap fè m nan non. Epi m bezwen al lakay mwen, m prese. Oh, ti zanmi. Oh, sa k sa k ap fèt? Anfòm, cheri. Mwen trè byen, sa sa di? Konsa. Apa depi lè a m pa janm wè w ankò. Ou konnen. A ben, lavi a twò trè mal. l trennen non. M wè depi lè m te rankontre avè w la, m pa janm pase kote pou m rankontre ankò. Ah ebyen, e sa k fè m te ba w ti randevou sa pou nou avè w te ka vin rankontre, pou nou pale. Ou konnen pou nou chita pou nou pale jodi a la. Sa k fè w vin kote m jodi a la? Wi. Ebyen, n ap pale jodi a. A pale de sa m te di w konsa pou zanmi m. Èske w asepte pou zanmi m vre? Wi, m asepte pou m zanmi w. Ok. M dakò ou asepte pou zanmi m, m ka pale nenpòt pawòl avè w? Wi, ou ka di m li. Piga w al lage m nan lari non. Oh, kòman m pral lage w nan lari a? Yo di w m konn lage, m konn si yon moun di m yon pawòl m konn di lòt moun sa ki fè m pral lage w nan lari a. Oh, bon m pa zanmi w. M pa gen moun, m pa gen zanmi w ki zanmi m. M pa ta ka konnen. M pa ta ka konnen ke si w ap lage m nan lari. Kiyès ki ta pou di m sa? M pa gen moun ki zanmi m. Ebyen ok cheri, m pa moun pou sa. Mwen m jwè m nan si yon moun di m yon bagay m gentan rekonèt sa moun nan di m nan, m pa moun pou sa. Sa ka rive ou menm ou ka konsa mwen m pa konsa. Non! Mwen m pa, wè mwen, wè bon m kòmanse di w, manman m mouri li kite nou 2 lakay la. Nou 2 a mwen k pi gran. Lòt ti sè a menm menm li lage kò l nan vale bagay, ap fè yon pakèt bagay m pa ka konprann li. Se sèl mwen ki te nan kay la e se poutèt sa m bezwen zanmi avè l. Kòman ti sè w la rele? Ti sè m nan li rele Woodlord. Oh, Woodlord e zanmi m li ye wi. Oh, zanmi w? Wi, Woodlord e zanmi m li ye. Ebyen si w wè sa ou nan baz? Wi, mwen avèk Woodlord nou nan baz. Mezanmi. Mwen avèk Woodlord nou nan baz? Wi. Ebyen si w wè sa m pè di Woodlord. Sa k fè w pè di l la? Bon, mwen m nan baz la li menm li pa anyen ou pè di l, sa k fè w pè di l la? Yo men. Ti mesye ta. Ah monchè. Ah vre di la. Ah monchè. Chak jou, chak jou. Bon m di w, avan e men nou pa konnen ekip mwen pèdi. E kòman? Hein. N ap mennen men. Yo t ap mennen sou nou. M annik fin fon gòl fap. M egalize la, li te 1 1. Nan fen match, nèg yo al fon penali men. Ah nèg sa yo sòt monchè. Bon gon ekip k ap jwe w pa t ka vin dèyè m menm. Ah, lè m te pase kote w la, sa w te di m? Ah non, sa m te di w, m te malad nan pye lè sa. E ou k fè ekip la pèdi. Ah, e pa fòt mwen monchè. An palan de sa, jodi an m wè pèch lè m di pèch lè bòn fèt. Bòn fèt. Ou konnen jodi an e fèt manman pèch lè yon manman l ye. Mwen, jodi a la m tèlman grennen fèt, tèlman grennen bòn fèt. Oh, tout sa k pase, bòn fèt. Ou konnen mwen m pa gen manman men. E pou lari a bòn fèt pa m yo ye. Wè m si tèlman fòkè. Ah, monchè, men. Bon gon ti bebe 1 an k ap mache nan lari a, m di bòn fèt. Manman cheri di. Mwen vyeya 52, 62, 82. Ah tout nèt bòn fèt. Wi, bon kounye a la m remake menm ti jèn m ap koze m pral kòmanse di yo bòn fèt. Wi, ki pou piyay. Wi, bòn fèt la pou piyay monchè. Ah monchè men m pa di. Ebyen sa n ap fè, n ap fè ti kanpe la toujou. Yes. M ba Ni Dikobi m pa wè Dikobi non men. Monchè mwen m p ap ba w manti m te kwaze a misye bon lontan sa men. Gen lontan de m pa wè nèg konsa depi lè m te kwaze anlè a. Wi men. Pa misye non men. Ni Vensky tou wi. Vensky. M toujou wè nèg la e nan menm kay m ye a nèg la men m pa janm pa wè misye non. Repentez-vous, convertissez-vous, car le royaume des cieux est proche. Bòs la, kòman ye la? Fò salye moun. Fò ka ba nou la men. Fò salye moun yo. Men, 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 men. Men nou konn kowona deyò, mesye. Ah monchè ki bagay kowona? Men kowona deyò bay 2 mèt leta mande a monchè. Oh, mwen m deja bay li la wi mesye. Anben ok. E levanjil w ap preche la. E levanjil m ap preche wi. Kòman mesye, li lè pou nou aksepte Kris la wi. Montre m Jezi, m ta renmen konn Jezi. Non, ma, oh! Ou ta renmen konn Jezi. Avè m kote a misye men. Sa konn misye di, misye di m y ap tounen. L ap tounen. Misye di y ap tounen. Frè an ve ba nou pawòl la non. E pou pa tou retounen avè l. Retounen avè l. Retounen avè l. E li k ap retounen vin sou latè. E pou rankontre avè l ou pa tou di l vin avè w. Ah monchè men. Frè a te ka tou al, Bondye te ka tou al avè m paske m poko, m poko, m poko. Non, n poko fin prepare. Poukisa nou pran levanjil la? Levanjil la, nou pran l, nou pran l kòmsi e bagay ki pi serye nan nou. Tankou wè jwè nou ye la, nou levanjil. Wè, m p ap ba w manti. Nou tèlman levanjil, nou gen 2 fanm, 3 fanm, nou tèlman nou levanjil. E konsa levanjil la nou pran l. Levanjil la si tèlman bon, aprè m ap koze yon ti fanm, fanm nan pa vle. Jezi annik pase nan tèt li, Jezi di renmen a misye. San pwoblèm, fanm nan gentan depoze sou li. Konbyen w gen, konbyen w gen? Konbyen w gen frè? Mwen gen Jezi, Bib mwen, chanm. M ta renmen wè Bib ou, moutre m Bib ou frè. E Bib mwen bezwen wè? Wi, wi. Kounye a la, ou pa vle aksepte Kris epi ou bezwen wè Bib mwen. Nou n aksepte l deja, e pa jan nou ye. Moutre m Bib ou. Ou te di m, ou te di m Woodland e zanmi w li ye? Wi, se zanmi m. Ok. M ap esplike w yon bagay avèk Woodland. M ap tande. Wè avan yè m rankontre Woodland nan lari an, m wè l ap goumen avèk yon ti nèg. Kòman ti nèg la rele? M pa konnen. E jis m wè ti nèg la ap goumen avè l, m al separe yo, ti nèg la kouri l ale, sa k genyen? Wè a pa lòd e sa m di w sa, depi w ta rankontre l nan baz la mwen tòk tòk tèt li mwen. Oh, bon e zanmi m li ye nan baz la m pral tòk tòk, poukisa m pral bat li a? M pap ka bat li. Ebyen w pa zanmi m ankò? M zanmi w men m pap ka fè sa pou ou paske zanmi m li ye, m pap ka fè sa pou ou si w wè sa. Ah, fò w ta oblije fè sa mwen paske m bezwen M pap ka fè sa pou ou. Ok, ak ti nèg ou te t ap goumen an, kòm yon ti nèg wouj oubyen nwa? Non, ti nèg nwa, tèt li yon ti jan, yon ti jan. Ah, ou, m pa bezwen fè nou sou ou paske mwen pa. Èske l wo? Li pa wo, li yon ti jan kout. Ebyen, si w di m li yon ti jan kout, konnen ti nèg sa, se avè m li t ap pale, epi tou Woodland menm te pase, li te wè l, li te fè Woodland yon bagay, Woodland t ap di m sa. E vre? Li te di l ap bat Woodland aprè sa. Ebyen, nou tèlman zanmi, li jis ap ba w konsèy pou w pa pale a ti nèg. Sa deranje w? Ah, se pa konsa pou w di. Ebyen, ou pa zanmi m ankò si w ap di m. M zanmi w, men w pa ka di sa. Èske sa deranje w si mwen menm avè l nou zanmi? Ebyen, an palan de sa, e pase m t ap pase. M p ap fin esplike w tout sa m ap di w la. N a rankontre yon lòt fwa, m a ba w yon lòt randevou, n a fin planifye. Paske jan m wè w, genlè m santi w an kòlè. Non, e pa an kòlè non. Men jis ou di m konsa, ebyen nou zanmi. M mande w si mwen avè l nou zanmi, èske sa deranje w? Non, l pa deranje m. An palan de sa, met nimewo sou sa mwen, m a rele w. Kòman w rele ankò? Myriam. E ou menm? Ou a rele m epi apre sa m a pran. Ok, pa gen pwoblèm. M mèsi wi paske ou te ban m tout ti tan sa pou m te pale avè w. Ebyen ok, babay. Dakò. Mesye, adye. Kounya la li menm li bezwen pou m bat Woodland pou li. Li t ap ri m mesye si l ta wè m fè sa. Kounya l pral tann mwen pou m bat Woodland pou li. M pap ka bat li non. M pral di Woodland sa pou li. Bon m ale. Kèt mesye. Fò m ta rele ti fanm nan. Li te gentan ban m nimewo a. Men se legliz la vin fè m yon bagay mwen. Sa l fè m la? Ti machin nan vin bay. Fè kach nan. Ban m rele ti fanm nan. Alo? Alo? Kòman ou ye, ou anfòm? Mwen anfòm wi. M dèyè machin mwen an. Ou konn machin mwen? Wi. M ap tann ou la vin kote m. Ebyen ok dakò m ap. Sa kot bib ou, kot bib ou, e bib ou mande m wi. Bib la, bib la nan valiz mwen frè. Wi. Sèl sa m ka di w, se pa sèlman bib la pou w wè pou w konprann ke m gen pawòl la. Nan tèt mwen tou m gen pawòl la pou m ba ou tou. M konprann ou. Men m tande w ap di, Repentez-vous, convertissez-vous, Dieu est proche. Ou pa, ou genlè bon jan fransè a wi. Oh! Si gen de fransè, mwen m se dezyèm nan wi. Ou se dezyèm nan? Wi. Ale frè, que veut dire Dieu? Que veut dire Dieu? E pa Dye non, Dieu. Dieu? Que veut dire Dieu? Wi. Ah monchè, w ap fè m ri, w ap fè m ri. Ah monchè, non e fransè, e fransè. Fransè, je parle. Mwen m ale tou. Bòs mwen yon lòt jou. M pa nan bagay. M resevwa kore a, e la men l ye wi. E la men l ye wi, ok. Nan de machin sa yo, sa m pran la oubyen sa? M se bagay sa. Mwen byen. E ou menm? E, mwen te, sa k fè m rele w la, mwen vle poze w kesyon. Oh, sa k fè w vin jwenn mwen la? Ah, ou te di m branche, ou just fè machin nan, epi mwen rele w. Ah, ok. Ban m di w yon bagay. E, lè m te chita pi ba avè w la, e, te gen yon sè legliz ki te vin pale. Wi, sa sè legliz sa ye pou ou menm? Zanmi m li ye. Zanmi w li ye? Epi li te di konsa yo te konn al bay levanjil la. Cheri, pou m di w yon pawòl, èske sa vle di si yon moun ap bay levanjil ou pa ka renmen l? Non tande, e pa sa. Èske w konn sa m ye deja? M pa konnen. Ou pa konnen. Pa vre? Bon, ban m veye kèp la. Wi. Li di konsa, ou te konn al bay levanjil la avèk sè legliz la. Menm jan avè nou. Èske e vre? Cheri, non. Pa ban m manti. Èske se vre? Non. Non. Verite pa kache non, m ap konnen. Wi, w ap konnen. M pa konn bagay. Just nou te zanmi, li te konn jis lekòl mwen, epi nou te just zanmi. Lè w rele w la, sa vle di mwen vle fè yon sòti avè w, men se pa jodi a non. Se pa jodi a. Cheri, ou di konsa ou ta renmen fè yon sòti avè m. Wi. Men se pa jodi a. Men kilè sa ka fèt la? Bon, mwen pa konn kilè n ap sòti a. E paske m gon bagay m pral fè, talè yo ka rele m vin fè bagay la. Bon, mwen pa konn kilè n ap sòti. Wi, talè cheri. Alo? Wi. Ok, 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 ok. N ap vini kounya. Ou wè, e sa m t ap di w la, yo rele m. Yo di m vini. Men cheri, pou m di w bagay, men sa e machin nan? Wi, sa e li. M renmen sa wi, bèl bagay. Ebyen, sa fè, w ap rele m n a pale? Wi, m ap rele w n a pale paske ou wè yo sot rele m la, m pral ale yo mwen fè soti. N a pale tande. N ap wè. Dakò. Mesye, m gen bon lontan depi m chita la, m pa wè kote yon ti grenn ap sòti. La frè, yo te mèt zizi, yo te mèt jan yo ye la fò m pale. Ok, sa pa demwazèl bon. M ap mete pou manzè jodi a la. M pale w. Vini m pale w monchè. Sak gen m rele w m wè m rele w epi ou kontinye ale ou kite m rele w ankò ou pa menm konn si m te ko manje ou kite m gaspiye tout vwa sa. Sak fè m fè sa paske m sonje m te rankontre vizaj sa sou mwen deja. Ah ben c'est moi je te tu te m pa twò kò kòmsi m pa twò bay non men avan w fè mwen derespektan. Ki derespektan l te ye la? Avè m kontwo m ap pale avè w ou tonbe nan pale fransè avè m. Enben ok bon m di w bagay. Epi mwen m konnen trè byen Limena pa pale franse. Tande bon m di w bagay. Ou menm sa w sot fè la, kisa l te ye? Sa m sot fè la? Non monchè, a di m te kòmanse pale franse avè w, men m vin remake ke limena ne parle pas français, ok? Tu compris? Limena ne parle pas français. Ok, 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 ebyen jodi a la, Kòman limena ne parle pas français a? Kòman sa? Ou pa konprann? Bon, bon, ou pa t konn anyen menm vre. Avè lè w te di m konsa, avè lè w te di m konsa, chè avè Francisca, Genlè, si m te di w je t'aime de tout mon cœur, ou genlè t ap mande m kouman w fè, kouman w fè fè kè. Kouman m fè konnen ou fè kè. Ey mesye, bon m di w bagay. Pa panse e jan w, jan ou wè lòt moun yo ye a, pa panse e konsa, chak moun w pral rankontre e konsa l ye tande. Mwen m pa ka konprann. Si w rankontre yon moun ou wè l ap pale avè w, se respè l ba ou pou sa. Si w rankontre yon moun ou wè l rele w, epi tou li vin jwenn ou, e respè l ba ou. Wi, m konprann, m konprann sa w ap di la. E pa fòseman pou w ap di konsa, oh limena ne parle pas français, sesi sela, pa di m sa. M byen renmen sa, ok. Men kouman fè w ap di m twazyèm segondè, ou bliye yo ki te di m bagay sa. Bon m di w bagay. Apa w ap ri. Sa vle di ke nan jan m te di w lan, l pa t byen di? Sa pa t sa k ap pale anlè a la? M pral fè l konn jòj jodi a la. Ou wè apre sa, ou wè jou w ta di m bagay sa ankò, Li pa bon ni pou mwen menm ni pou ou. Oh mwen, mwen, y ap janm pa bon pou mwen. Se l ap janm pa bon pou ou. Ok, ok, an palan de sa, où est-ce que tu vas? Je vais à la maison maintenant. Tu vas à la maison? Oui. Eh bien, je vais accompagner toi, hein. Tu veux? Non. Sa w ap fè la? Hein? Sa w ap fè la? Sa m ap fè? Ou pa. Non, sa w ap fè? Non, m pa fè anyen non. Ou pa fè anyen? Non. Kijan w fè konsa? Kijan w fè konsa? Ou pap sonje. Lè w rive talè bon m di w. Lè w rive, lè w rive jwenn de moun ap pale, ak fò w pa mande. M pa oblije mande. Hein, a monchè, ou. A bon mèt ale yon lòt fwa. Oh, ou poko, sa w bezwen, sa w ap di m nan ou poko fin di m li. Sèlman m te di w konsa, piga w di m twazyèm, piga w di m twazyèm segondè la ankò. M di w konsa, ou mèt al lakay ou. Apa mwen de demwazèl lan parèt la ou dekontwole, ou pa bezwen dekontwole. Cheri bon m di w, bon, ou wè bon m esplike w. Pa rele m cheri. Pa rele m cheri. Ant nou de, kès w vle cheri? Bon m diw bagay. Apa pandan ou wè demwazèl la ou tou dekontwole ou pèd depi sa w tap di nan. Kòmsi ou konnen ou te gen mennaj epi tou wap rele m wap kanpe m sou wout mwen epi tou nan jan pale epi ou renmen. Wè aprè sa pa janm di m bagay sa ankò tande. Demwazèl la e mennaj ou li ye ou te mèt kontinye de sa wap di a ok. Demwazèl Malo, sa jenòm nan tap di w? Jenòm an nan wè map mache sou mwen l rele m lap mande m renmen. Kèt. Lè m te kite tout nan baz la, m pa t pale a misye, m sa ki rezilta m te tonbe. Bon m tann misye la pou l pote tout ban mwen. Paske m konn nèg yo frekan anpil anpil. Paske misye, fò misye gen kran anpil pou l jwe ka sa. Patwon. Sa k ap fèt? Ap gen la. A m anfòm wi. Sa k pase menm? Ah, monchè, tann m ap tann ou la pou w di m kisa k te rive nan reyinyon avantyè nou. Ha, avantyè, nan reyinyon nou t ap fè, lè yo te vire kite mwen menm avèk Sonsonn nan men. Yes. Ah men, reyinyon an nèg yo voye kaka wi men. Nèg yo plis kanpe sou blaze menm, sou ranse menm. Nèg yo pa pran bagay yo serye menm non men. Tout sa tonbe e chay ou li wi frè m. Ah Jan map gade a frè, bon mwen gen plis ke 3 nèg m tande pandan m tap pale de afè. Fòm di w sak pase nan reyinyon an paske pa twò mouye bagay ou konprann men map pale avè w on jan menm. Ou wè ti e ti dam ki tap fè frekan avèk e Black tip la? Ok. Misye mande kisa n chwazi fè pou li. M just di konsa n ap kidnape l, m fin ak tout bagay li. Oh oh! Gen plis ke 3 nèg ki kite baz. Nèg yo di sa e bagay kriminèl. Nèg yo di sa e bagay kriminèl. Ah, m pa konprann anyen menn. Nèg yo kite baz. E. Men si w wè sa, nèg yo trayi baz. Ah, bon m di w menn. Kilès nèg? M kwè se Ti Mesta, Ti Gobi, Vensky. Tou le 3 nèg sa yo m pa kwè yo pa kite baz non menn. Men ki, ok. Menm Sonsonn m pa kwè Sonsonn pa ale tou. Oh fòm gen kontwòl sa manman baz la banm regle a wi. Si te gen kèk moun nan zòn nan ki ta banm yon ti enfòmasyon tap bon anpil. Map eseye gade pou mwen. Yo piti! Sa va? Kòman w ye? Mwen byen. Kijan w ye? M rele Reken. Ok, nan zòn nan ou abite? Ah, tout nenpòt kote w al nan zòn nan nan men mwen. Oh, eben, sa m ap bezwen, sa m ap bezwen nan, m ap jwenn li nan men w. Ah, tout bagay. Bon, fon ti chita w. Kòm ou di rimòt kontwòl zòn nan e nan men w li ye, yon ti enfòmasyon m t ap mande w. Ki enfòmasyon li ye konsa? Ou pa konn yon gwoup ki rele Malè Pandye? Ah, Malè Pandye. Ou m se mèt zòn nan m ye. Tout bagay ou ka lage l nan men m mwen menm. Men avan, fò w fè ti renmen avè m anvan. Ki bagay ti renmen sa? E pa timoun ou ye? Ah, monchè kò w. Oh, ou mèt vini piti, vini. E si n fè yon dil? Ki dil sa konsa? M ap lage yon bwas nan men w. Pa cho. Ebyen ok, w ap ban m nimewo w? Kòm yon timoun ou ye. 31. Ap m mete l pou ou tanpri. Men pa gen cho non. Lè m bezwen w ma rele w. Wi. Ebyen ok. Kounye a m kòmanse gen kontwòl baz sa wi. Fò m al di patwòn nan sa wi. Men sa m ap fè la? M ap leve. Tout nèg yo kite baz la pa tou antouleka mwen m pa konn kouman m ap jere sa menn. Bye. Baz, tout nèg sa yo sou konsyans mwen. N ap konbat tout. Depi wè nèg yo t andedan baz la, yo kite l. Tout sa nou pale. Ah. Yo konnen l epi nou yo rive kite l, nèg yo pral trayi nou. Nèg sa yo pral panse mal de nou. Nou pral pyeje nèg yo di. Ah, ou konnen menn, n ap bay sa. Antouleka, e, kouman afè bagay jodi a ye nan men w menn? Afè fèt manman. Baz, m pa gen manman non baz. Manman m mouri depi 2006. Baz, menm mwen, avantyè manman m mouri, ou wè jodi a menn, si m te menm konnen kouman pou m te fè pou m te jwenn yon manman foumi, m t ap di manman foumi an bòn fèt. Monchè, mwen m gentan reziye m, m pa pral di okenn limenna. Paske limenna sa yo twò di deyò, m pa pral di okenn limenna bòn fèt. M pa kwè m pa gentan don 10 milyon, m pa gentan, m pa kwè m pa gentan don milyon, on milyon bòn fèt maten an non. Ou menm? Atò, atò rat yo di m ou di bòn fèt. Ah, ou menm nan rans. Hey! Bon, si m t andeyò m t ap di plis si m te nan peyi m. An palan de sa, talè a m kanpe. Gen ti mès la, ti mès la menm. Gon ti pitit 1 an k ap pase, m di misye di l bòn fèt. Wè misye anraje nèt menm. Ti mès la? Mwen genlè pa konn manman misye. Atche! Okipe nèg sa yo. Nèg sa yo sou fò kè yo plis. Depi timoun nan gen non fi. E manman li. Ah, mwen pa pral di okenn fanm bòn fèt. Antouleka patwon afè bagay nèg sa yo fò n jere bagay sa e mwen m ale la m pral sòti la. M pap desann non men genlè lakay mwen m ap rete nan lè a ankò la. Sa w pral fè la? Ou pral manje? M pral manje apre sa m sòti ou konnen apremidi a n deyò. Antouleka frè m jodi a la mwen menm wè gen manman baz la fò m pral tcheke l jodi a fò m tou di w sa frè. Manman baz la? Yes. Anben fò w tcheke wè si swa bagay sa yo. Anben antouleka patwon n ap ale. Wi n ap ale. Dakò. Dakò. Monchè o. Depi nèg sa yo kite baz la konnen monchè m an danje la fò m met tan nan kè m pou m jere nèg yo wi frè. M ap bon sou tout. M ap pyeje nèg yo di di. Ok. Wi, a chak fwa l rankontre m nan ri. E pa premye fwa. Gadon salte mesye. W ap di gade sa l te, kòmsi manti m ap fè a. Tankou lè w te di m konsa, lè m t ap pale avè w, ou te di konsa, ou m te di twazyèm segondè. E jodi an ou vin repete m sa. Kisa?